cheri, pou jan w ap ban m tout love sa yo, ou vle di m ou pa gon moun nan vi w, ou single? Yon bagay konsa l ye cheri. Ou wè m ap ba w love konsa, paske m poukont mwen cheri. Nou menm gason ayisyen nou toujou single. Se lè moun pran nan trouble avèk nou, lè sa na resi konnen. Pou jan m ap admire w la cheri, ou panse m te ka gen yon lòt moun nan lavi mwen? Tyè, nou menm gason ayisyen sa yo, pou jan nou bay manti, kòman pou moun fè kwè nan nou? Cheri, kisa pou m fè pou w kwè m ka pwouve w ke m pa gen yon moun nan lavi mwen? Di m, eseye fè m konprann. Cheri, pale m de ou non, di m kisa ou vle. Men m prè pou m fè tout bagay pou ou, cheri mon amour. E ou m ap tann ou, di m, pale avè m, fè m konprann. Ou vle al nan movie, or shopping, or plaj, or dinner, something like that? Di m, cheri, di m kisa w renmen. Oh, cheri, m pap ba w manti. M renmen shopping, m renmen ale nan movie, m renmen al nan beach. M se yon fanm ki koute chè anpil. Ou wè lè m al nan mall lan, depi si m pa gen lajan, m pa al nan mall la. Lè m al nan mall la, se bagay ti 500 dola twò piti pou m shopping. Paske m renmen mete gwo bagay ki gen non, se Louis Vuitton, se tout bagay Gucci, so se bagay sa yo m mete, cheri. Cheri, yon ti bagay 500 dola, sa pa ka, m ka jere sa, yon bagay konsa li chè, ah, chè. Talè, m poko konprann ou. Fè m konprann ou, sa w fè la? Pitit la la, ou kite l nan men m, ou kite l nan kay la pou kont mwen. Ou p ap regle anyen, ou p ap peye okenn bil nan kay la. Ou chita la, ou vin chache yon lòt fanm. Di m sa sa ye, pale m non, sa sa ye? An, ou panse m pa t ap wè mesaj yo? Lè w t ap dòmi an, m te tcheke telefòn ou an. An, e lè w te vin ranplase randevou an avè l? Ou panse m pa t ap konnen? E pitit la menm, ou poko di m sa w ap fè avè l? Apa w baba? Sa w ap di m menm? Ban m yon repons, m ap tande w. Oh oh! Kisa? Tout sa w ap di m yo la, se manti yo te ye, se sou blòf ou te ye. Nou menm gason ayisyen, kilè n ap sispann bay manti konsa? Cheri eskize wi, se madanm li ou ye oswa se manman pitit ou ye? Mwen pa konn non, se pou fè vakabon an di w kisa mwen ye pou li. Pa konprann non. Kite w nan kay bagay sa, sa w vin fè la? Ou vin enmède, w ap vin annuiye moun la. Cheri eskize wi, tout doulè on fanm se pou on fanm paske se misye ki vakabon. Gad on bèl ti pitit ou gen ansanm avèk misye l ap chèche pwoblèm mete nan kò l ankò. Cheri m pa la pou m kraze okenn relasyon moun. Se li menm ki di konsa ke li pa gen madanm ki fè ki fè m ka chita la ap pale ansanm avè l. Nou menm gason ayisyen sa yo, sa k fè nou chyen konsa? Cheri m padone w deja wi paske w pa konn anyen de li, se ou a wè l, li kite m nan kay la avèk pitit la nan sou bra mwen, li pap regle anyen. Vakabon m wè ki devan w lan la, li pa gon goud nan mouda l non, mande yon boutèy dlo la li pap ka ba ou l. E mwen w te wè la a? Oh, konsa menm? E pa vakabon an leve l ale? Ou menm sa w te panse? On vakabon ki te chita devan w lan. Ou panse se yon moun de byen ki te devan w lan la? M sezi wi madam, eskize anpil wi, fon ti chita pou nou pale. Pa gen pwoblèm cheri. Eskize wi madam, se paske vakabon an di m ke li pa gen moun nan lavi l, li single ki fè m te chita la m ap pale ansanm avèk vakabon an, m pa t konnen, paske m pa la pou m kraze relasyon moun, m pa la pou m kraze fwaye moun, Sitou ou menm ou gen yon bèl, gad yon bèl ti pitit ou gen ansanm avèk misye. M respekte relasyon moun, m pa la pou m kraze relasyon moun. So m vrèman dezole pou sa ki rive a e m pa swete sa ta rive m ankò. M te gentan padone w wi paske se wè w wè l ou pa konnen l. Se yon vakabon l ye. Se plis pwoblèm l ap chache mete sou tèt nou paske li pa menm gen yon djòb nan men l menm, yon bon djòb pou l okipe pitit sa kote w wè l ye la. Ebyen mèsi anpil wi paske w padone m cheri paske tout doulè yon fanm se pou yon fanm. Se paske m pa t konnen anyen, paske si w te yon moun ki te bagay ou t ap gentan fè gwo diskisyon ansanm avè l la, so pa gen pwoblèm, e m swete w pran swen ti pitit lan, pale ansanm avèk vakabon an pou l chanje, so ebyen ok pa gen pwoblèm, m ale. Wi pa gen pwoblèm non, mèsi paske w te konprann mwen, byen se vakabon an te fè m an kòlè. Oh, gad yon bèl madanm cheri, kote w pral la? Ey, retire w sou mwen bann nou menm nan, ou bezwen mennen m nan zen ankò? Oh! Kisa dam nan ap di la? M te nan kot a dam nan mezanmi.